Yo, boutèy sa tèlman bon pou bann, man. Yo, lòt jou m bwè boutèy sa, man. San m konnen m fè on fanm pase, bro. Boutèy la bon, man. Si bon. Oh. E ki nèg ki te fè boutèy sa, mesye? Chè, boutèy sa, lòt jou m achte l nan men on ti granmoun, man. Monchè, granmoun yo toujou fè bon kou, papa. Monchè. Wè, li gon ti piti la pita la, man. Gon match m pral jwe la, e danse m pral danse sou li. E vre? Monchè, byen rapid. Yo, an palan de sa, mondyal la, kòman mondyal la ap dewoule la, man? Monchè, Brezil ap mal pase nan mondyal la, la, papa. Brezil ap mal pase. Sa misye ap di, bon, Brezil bat 2 match. Se Ajantin k ap mal pase, w ap pale de Brezil. Ajantin, wi, k ap mal pase a. Wi, monchè. Ou pa konn ekip, men. Enben, genlè yon vye Ajanten w ye, men. Kòman? Pa fè m sa, monchè. Ou ki vye Brezilyen, men. Ou poko konn anyen, non, nèg. Bon, fo fanatik ou ye, wè, ki moun ki fo fanatik la? Banm 6 jwè nan Brezil. Kisa w konnen nan foutbòl? Misye ap pale m de 6 ti grenn jwè pou m bay nan Brezil. Ebyen, m ap tande w, men. A, monchè. M ap konte pou ou. An premye, nou gen Kylian Mbappé k ap jwe kòm lateral goch nan Brezil. Dezyèm, w ap pral jwenn Gérard Piqué k ap jwe kòm defansè. Wi, m ap tande w, wi. Twazyèm, ou pral jwenn ti patnè a, kòman misye rele ankò menm? Shit. Ti patnè k ap jwe nan lateral goch la, wi. Ok, ok. W ap vin jwenn Sergio Ramos k ap jwe kòm atakan. Ou mal pati. Sa w ap di konsa menm? Bon, ma, kisa w konnen nan foutbòl, piti? Enben bay yo, m ap tann ou. Nou gen, w ap vin jwenn Enner Valencia k ap jwe. Kòm defans santral. Kontwole pou mwen, wi. Sou konbyen m ye la? Ou bay 4. Se 6 ou te di pou m bay. M ankò 2. Ok. Ou pral vin jwenn Lionel Messi. Sa w di m la a? Rete m on sèl. Ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ok. W ap vin jwenn Rashford k ap jwe nan ban devan. Non, non, gadon sezisman. E bon, kontan. Kòman m fè pa kontan? Serye, ou pa di la, wi, menm. M pa di anyen. Ou pa bay yon grenn jwè Brezil la menm, non. Bon, e vin bay Lionel Messi. Kisa misye ap di la, mesye? Sèl bagay. Li pa konn anyen nan foutbòl. Bon. Yo! Ban m di w, èske se gwòg sa ap bwè la ki gentan fè w dekontwole konsa? Bon, wè sa w di m nan la, mwen pou ki ta di w sa. Sa w di m nan la. Kòman sa? Bon, ou pa di anyen ki bon la, menm. Yo, monchè, kite m bwè gwòg an m tande, papa. Monchè, pa pran kò non papa pou pa sou. Se mwen son pakèt tenten w ap di la. Bon, konbyen kòb ou gen nan men w la pou fè yon paryaj? Bon, m gen 500 goud. Ou gen 500 goud nan men w? Wi. Ok. M ap parye 500 goud a 1000 goud avè w. Ban m li. Men gen yon patnè k kanpe la, an ay mize ak misye. Nèg sa yo konn jwe. Kounye a kèk vye nèg ki pa konn jwe pa yo. Misye, oh. Chak jou nèg la ap gade foutbòl wi. Ann ale. Tcheke misye. Ann ale. Oh, mesye. Granmaten sa mesye, pou nèg yo gen yon sèl boutèy tafya nan men yo konsa mesye, gade yon kaka mesye. Nèg sa yo menm, sa yo ye. Epa misye pa ka mache dwat mesye. Fout wè vye nèg sòt tankouw non nèg. Kanpe la, kanpe la. Devan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Patizan, pale ake misye. Yo, yon bagay nan mande w la silteplè man. Tou san ti tafya moun, sa nou bezwen? Di m non. Yo, Epa nou mande miche yon bagay se derespekte misye ap derespekte nou. Fucking derespekte moun wi men. Si w pa ka reponn nou, si w pa ka reponn nou patizan, sa w ap fè konsa menm? M santi klè yon moun la. Mesye di m sa n ap di a pou m ale avè mesye. Monchè patizan, on paryaj m fè ake miche la, n ap ba w kenbe kòb yo. Vwala. A kondisyon, nou toulede pèdi, kòb m ap rete pou mwen. Èske nou dakò? Ah monchè ou pa gen pwoblèm monchè, ou mèt tou pran kòb la. Enben mesye lonje kòb yo non. Bon mwen, men kòb ki nan m nan. Men li. Ok. M ap wè si m p ap genyen misye. Enben mesye m ap tande nou kounye a wi. Kisa w konnen nan foutbòl? Monchè nèg an m nan, mande misye 6 jwè nan Brezil. Kounye a ou ap bay jwè yo ou te ban m nan. Nou pral manje tè wi. Patizan. M ap pral ba w 6 jwè yo. E m te ba miche Lionel Messi. M ba miche Kylian Mbappé. M ba miche Rodford. E ban m wè, ban m wè. M te ba miche Sergio Ramos. E ban m wè, ban m wè. M bliye, m bliye lòt patnè. Ok, m te ba miche Gérard Piqué. Sa w di m la a? Sa w wè patizan? Di m non, sa w wè? Èske miche gen? Si m genyen. Miche pi sòt pase m menm, miche ap vin di m sòt. Poko janm wè nèg sòt konsa, ou pa konn anyen non nèg. Ba miche pale. Ou pa konn anyen nan foutbòl. Ba miche pale. Depi a ki laj w ap gade foutbòl? Mwen menm, m ap gade foutbòl depi a 2 zan patizan. Mwen menm, Mwen m p ap ba w manti, m te andeyò, m vini sot andeyò, m vin gade foutbòl. Epi men nèg ki vle pale de ekip. Bon, m konnen pa Ou pa konn anyen non nèg. Mwen, wè patizan, ou konn sa m bezwen konnen nan men w la bòs. Di m kiyès nan nou ki gen pou ban m kò ban m. Ann ale. Ok. Ban m 3 jwè nan Ajantin. Mwen menm? Mwen menm wi, ou di pou m bay 3 jwè nan Ajantin wi. Pale vit non monchè. Ann ale. Pale vit non. W ap kontwole? Pepe, Wasane, Morata. Mey! Men li! Pale sou, pale, ok, m ap Nan kisa w genyen? Pale. Ok mesye, kisa nou bwè? Nou? Wi. Kòman kisa nou bwè? Nou bwè te sòt mesye. Sa miche ap di la mesye? Youn nan jwè nou bay la mesye, youn nan yo pa nan ekip la. Wè patizan, w ap wè gentan konnen la. Sa miche di m la? W ap wè gentan konnen la. Kale m kòb la. W ap wè gentan konnen la. Sa miche di m la? Kòm nou te di yon kondisyon mesye, si nou toulede te pèdi, kòb m t ap rete pou mwen. Mwen kòb m rete pou mwen mesye. Kòman kòb ou rete pou ou? Kòb ou rete pou ou? Kòman kòb ou rete pou ou? Ou k fout fè sa nèg. Ou k fout. Kounya ou wè sa w fè kounya? Èske w wè? Ou wè sa m fè? Kisa m fè? Èske w wè kisa w fè? Kisa m fè? Kounya nou pa ka bwè wi nèg. E pa ou menm ki koz nan plede vale kleren ou fè miche pran kòb la la? Lè m te di w kanpe la, pa bwè kleren ankò, pa bwè kleren. Ou pa ka bwè monchè, monchè ou pa ka bwè. Yo, ban m vag m tande papa. Yo, vini banm bon kou ankò non menn. Jesus! Jesus!